Kòman w ye la, Pierre Ralph? M fatige, twòp danse. M sot travay, m kouche. Nan chanm pa m ye non, I'm in one of my kids' room. Wè men yo ki t ap dekale a. Men yo ki t ap dekale. Mezanmi. M se volim nan. Ka vin entewonp mwen men an. Wè li? Li ap dekale ankò. Li blanch kounye a. Hand lighting cream nan, al achte pa nou. Hand lighting cream nan, al achte pa nou. Men nou ap bèl tou. Pa fè jalou. Lè nou wè nou wè li nou pale l mal. Pa fè jalou. Pa fè jalou. Wè? Wè venn yo? Pa fè jalou. Ti dwèt la bèl, a non di. Nou pa byen fè jalou. Pa vin joure m non. Kouche m kouche la, m t ap danse pou nou. M lave figi m a dlo frèt. Talè a m t ap danse. Lè w kouche sou figi w tou, li fè l wouj tou wi. M te lave figi m a dlo frèt, m ap danse. M t ap danse epi m fatige la. M fatige. Ti Gwav kòman w ye? Tavi, my love, how are you, cheri m nan? Pierre Ralph, Shell, kòman w ye? Valencia. Malou Desire. Kòman nou ye la? Majoli, ou pa wè dwèt men zanmi w? Jan moun Facebook renmen, renmen screenshot. Screenshot non. Screenshot. Li p ap dekale non, dekale yo gentan ale. Pa gen dekale la, papa. Dekale ale. M kouche, m pa menm gen limyè anndan non. Pa gen limyè, m pa kanpe devan fenèt. M pa kanpe devan pyès fenèt. Kouche m kouche. Mèsi, Kaline. Kati, kòman w ye la? M t ap danse pou yo, gen yon soumoun ki di m konsa, Oh, twòp filtè! Twòp filtè! Retire filtè! Twòp filtè! Twòp filtè! Pa gen filtè la. Kouche m kouche. Twòp filtè! Kon yo ipokrit. Yo pa renmen filtè a sou lòt moun, but yo renmen l sou tèt yo. Kon yo ipokrit. Twòp filtè, dwèt men m pa fucking grimèl natirèl. Si m pa gen tan pou m pase krèm nan men yo, men yo a kakòn yo ap tou nwè, yo gentan ap joure m pou sa. Oh, yon moun pa ka machann krèm. Moun nan pa ka machann krèm pou eta men l on jan. Enben, se machann krèm ki pa fè krèm yo ki bon pou men yo rete bèl. Mwen, men sa yo t ap rete konsa si w wè m pa t gen yon kote pou m ale. Se yon kote m gen pou m ale wi dimanch. Lòt dimanch, m gen kote pou m ale. Jessie kòman w ye ap joure. Oh, twòp filtè, twòp sesi, twòp sela, twòp makeup, twòp sesi, twòp sela. Fò w fè sa w gen pou fè pou fè w bèl. Oh oh. Bon, mannken ki mannken, magazin ki magazin, moun nan gen yon ti godo, yo etire ti godo a nan vant moun nan. Kòman w ye la, la bèl? Twòp filtè. Epi kon yo ipokrit wi Majoli. Majoli kòman w ye? Ban m mete pou ka fè screenshot. M pa gen pou m ba nou manti non wè li. Dwèt men m yo pa fèt. Twòp filtè. Twòp filtè. Yo degrade m tankou se pa mwen menm ki mennen krèm nan Facebook. Jou m ta kite se nou menm ki ta gen pi bon krèm pase m. Se jou sa m ta mouri. M pa ka kreye yon bagay ou vin kopye ou panse ou pral pase sou mwen. Ki bò sa? Vè kèlè? Moun tankou m ki kanpe, k ap bay vi mwen pou kliyan pa m yo, ki chita la nan telefòn a kliyan ap di kliyan kijan pou yo sèvi avèk krèm. Ou ta gen yon bagay jan l pase, l pase nan men w, epi kounye a la pou ta met nan tèt ou, nèg lò p ap vann. Enben nou fou, nou anraje, enben ou mete nan tèt ou, Bondye pi, Bondye tou pisan, Satan pisan, Bondye kite, kite wayòm ni pou Satan, sa p ap janm fèt. Sa p ap fèt. M pa t bay resèt. M pa t bay resèt non. Ou fè paske w vle fè. But pa m yo, y ap dekale. M pa di yo p ap dekale non, but lè yo bèl, yo bèl. Ok? Ah, ban m wè. Pa pè chay, kòman w ye? Sandra, how are you, my love? Kliyan yo pa renmen tande. Lè yo pale avè m, m di yo kijan pou yo sèvi a krèm. Wè nèg lo? Pa achte krèm mwen melanje l a lòt krèm. Pa melanje krèm mwen a savon lòt moun. Wè talè a figi m te byen wouj. Kounye a m byen kouche, m byen poze. M byen poze, sa se yon lòt telefòn ki nan men mwen. Sa se telefòn m fè nou rele m ladann nan. Yon pi bon telefòn li. Ou ka wè figi m byen ladan li. Ok? Lòt telefòn ki te nan men m nan, m wè m te blaze. M pa t wè m te parèt byen, but m te still t ap enjoy mwen avè nou. Augustine, kòman w ye la? Non, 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 moun yo tèlman, moun yo Ayiti, yo pa yon kote ki pa, menm lè, oh, Nerline, krèm ou an sesi, mwen menm wi Nerline. Hey, ou poko konnen a ki moun w ap deal avè l la. Sembi, kòman w ye la, cheri? M di nou al achte krèm men an. Wè figi, wè li? Pa dekouraje, pa dekouraje, pa dekouraje, wè, anndan fwenk men yo pa gen mitan men ki wouj, ki bagay, wè, m ap siye l lan, wè. Gade kote, m bezwen yon twal blan la, pou m ta siye l sou li pou ka wè, wè, m ap siye l nan cheve m. Si e te makiyaj, li t ap pase tout nan cheve a. Paske ou konnen lè w bezwen wè si yon moun bagay la, mete yon bagay blan sou oubyen mete yon bagay nwa sou. L ap parèt, wè. Hand lighting cream nan m use. Ban m di nou kisa m fè. M use hand lighting cream nan. M fin pase l nan tout men m nèt, but m pa mete l anndan men m. Kounye a m fin pase li nan tout men m. M pase l nan men an lejè, apre sa m met plis nan kakòn yo. Ou mèt ale wi, Prince. Non, ou mèt ale, m live. Ou mèt ale, m live. Ou mèt ale, ou mèt ale, m live. Ou mèt al jwenn papa, because I wanna do live. And I'm not in audio live. M pa vle jwe a timoun, silvouplè ale. What is audio live? When they can't see you, but in the live they can see me. Al jwe a papa w. M p ap jwe avè w non, Prince. W ap fè m ba w kout sentiwon. Ale. Talè moun Facebook ap vin fè foto, talè ap vin pale tenten. M pa vle moun Facebook vin joure w, moun Facebook pa respekte timoun. They like to cuss at kids. They don't respect kids. Those grown-ups on Facebook are mean. No, they don't respect children. They don't respect children. They don't respect adults. Mommy, some kid would go into somebody's neighbor house, and guess what? She bet. Miyou, kòman w ye la? Ban m di nou kijan m fè men an fè konsa. Li pa t pran m tan non. M use hand lighting cream nan. E pa knuckle eraser. Knuckle eraser se pou moun ki genyen dwèt men yo mawon, moun ki gen dwèt men nwè yo. M pase hand lighting cream nan. M pase hand lighting cream nan, lè m fin sèvi a hand lighting cream nan, li fin etire bagay sa yo. M tande ou pa ka pase krèm nan mitan la yo, manti. W ap pase krèm nan tout fwank yo. Ou tande m? Pase fò tout klè tou. Ou konprann? Gen tout moun ki toujou ap aji tankou se expert yo ye. Apre sa ou fin fè sa, e apre sa w ap vin fè m parèt pi blanch wi, Prince, ou mèt fèmen fenèt la. Wi, talè a di m filtè. So, kounya, Prince, get up, get away from the window. M ap rele papa w pou ou, wi. Wi, so kounya la, lè w fin bagay li, wè. Li fè m parèt tankou yon white lady. Well, you don't look white. Okay, turn the light, turn the window off. Fèmen li off. Mommy, but you didn't look white. Okay. Fèmen non. Mommy. Fèmen. M pa mande limyè, m janm mande w limyè. Fèmen limyè a, Prince. Fenèt la louvè, wi. On timoun dezòd, wi. Ban m a little bit of light. Give me a little bit more light. E pa light sa m mande w. M pa mande w light sa, m kouche, kouche. M ap bat li, wi. M ap ba l de vole baton. Se yon timoun ki anmède m anpil, wi, Prince. Yon timoun ki anmède m anpil, anpil, anpil nan tout timoun mwen yo. L anmèdan. Menm lè m lock pòt la, l ap antre. L ap vin ban m limyè. Milou, wi, so w ap pase hand lighting cream nan, lè w fin pase hand lighting cream nan, w ap achte age spot la. Apre w fin pase hand lighting cream nan, ou fin dekale men w, tout bagay sa yo. Oh, mèsi Miyou, ou fin bagay yo. Nan moman sa la, m use age spot la nan figi m. M use Nerglow Max la nan kò m. Nerglow Max la, m pa pase l chak jou non. Si m pase l jodi a, m pase l jodi a, m pase l jodi a nan nwit, m pa pase l lajounen. M pase l nan nwit, epi m kouche, m pa pase, m pase li, si m leve like around 6 o'clock, m pase l sou mwen, m konnen l ap gentan chèch sou mwen by the time Chris vin lakay. A vle di, sèl sa sèlman Chris pa ka fè, li pa ka niche kò m, but li ka niche lòt bò yo konnen. Kounye a la, m mete li, m pase l sou mwen, paske po m sansib. And moun ki nwa, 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 it's for beginners. So, kounye a la, an demen, m pa pase krèm, m pase lwil sou kò m. Ou tande, m pase lwil sou kò m. The following day, m pase Nerglo Max lan ankò. M pase l one time. M pa pase l de fwa non, one time. Hand lighting cream nan, lè m pase l nan men mwen, m rive l jous nan all the way over. M pa kite l nan bout men an sèlman. M rive l jous anlè men m nèt pou l pa fè on tankou on mak gan. So, lè w ap pase hand lighting cream nan, fò w gen krèm kò pou pase sou ou. Si w pa fè l konsa, men ap vin fè on mak gan. Kounye a, konnen w ap sèvi avèk krèm. Pase fò toujou gon krèm po w ap pase sou ou pou sèvi yon krèm men. Depi w wè se kliyan ki ekri m di se boubout men an sèlman, yo bezwen m toujou dekouraje yo pou yo pa achte nan men m, paske mwen menm, m renmen bay rezilta. Ou konprann? So what does my kids has to do with what's going on on the live? What does my children has to do with you guys are like, what does this live have to do with anything? M voye moun sa ale, tande. M ap pale de krèm moun nan vi prive, m blòk. M voye ale. Sou moun. K ap mande m konbyen timoun m genyen an. E pa krèm m ap pale avè nou de. M se zanmi nou, n ap mande pou timoun mwen. Lougawou nou ye. Nou men timoun pou nou bwè. Bon, m pa zanmi nou. That's rude. Pou ap mande yon moun konbyen timoun li genyen. Ou wè m ansent, pou ap mande m konbyen timoun m genyen an. Anyhow, let me go back to talking about the cream. Paske I find it to be very rude. You know, pou vin anba yon live pou ap poze yon moun kesyon ki pa gen anyen pou l fè de sa. E pa de krèm m ap pale, kote sijè konbyen timoun m genyen an vini. I don't understand it. Jouda yo e vre, wi, Marie. Emma Jolie, thank you, sweetheart. Kounya la, lè w ap pase krèm sou ou, like right now, w ap gade figi mwen, figi m byen poze. Si m t ap fè mouvman, m al deyò a, m nan solèy la, ou t ap wè de bò jou figi mwen, w ap wè l tou wouj. Pou ki rezon l tou wouj? Paske lè w ap swe, you perspiring. Depi w ap bagay la, this is something that's normal. Oubyen tou, ou ka kouche sou figi w tou, li fè l wouj. Like earlier, m t ap vole anlè, tout do tounen m te tou wouj, bagay sa yo, because I was dancing. So, lè w soti deyò a, try pou mete yon chapo nan tèt ou. Wè perik m ap soti? Try pou mete yon chapo nan tèt ou and stuff like that, lè w soti deyò a. Lè w ap sèvi avèk krèm. Si w tankou mwen menm, m te al nan restoran, m al manje avèk Chris, se deyò m te chita. M swe! Lè w kòmanse swe, oil la bon pou skin nan, ou kòmanse swe, figi ap kòmanse wouj, paske solèy la, what it does, solèy la, l ap fè figi w wouj. You know? So, lè w ap sèvi avèk hand cream nan, fò ou sèvi avèk li, just write me, you're my customer, I'm gonna show you. M pa nan konpetisyon avèk yon grenn machann nan Facebook ki vin vann apre m, paske krèm sa yo ki kreye yo, m vin avè yo nan Facebook. Ou al nan beauty supply store, ou pa jwenn krèm pou men. Se mwen menm ki vini avèk li. Mwen, Mimi ap rele m. Se mwen menm ki vini avèk li nan Facebook. Ou konprann? So, pa mete nan tèt ou, you gonna be a bigger master than me. That ain't gonna happen. M pa gen zanmi, m pa gen fanmi, m pa gen mari, m te bay resèt krèm. Se bagay m pa fè. Pa gen resèt. M fè krèm yo, m vin nan Facebook la avè l, ou ka fè tou. But pa, lè w ap voye pwen w yo, konnen sou ki moun w ap voye pwen w yo. Si m bizi, m ap fè krèm, m ap neglije tèt pa m. Menm jan si m fè cheve. Kliyan m yo m ap touche, m ap pran perik, menm lè perik la te pase kochi nan tèt mwen, but lè m ap pati, m pral nan bal, ou p ap wè cheve kochi nan tèt mwen. Ou konprann? So, si m bizi, m ap fè krèm pou kliyan m yo, se gan fò m met gan nan men mwen pou m fè krèm yo. Fò m make sure kliyan m yo pi bwòdè pase m. Fò m make sure pa yo a pi bon pase pa m nan, but si m gon kote m prale, m konnen fèt dèmen ap bagay la la, m sipoze, poutèt m reprezante yon krèm, se mwen menm ki fè krèm nan, lè lòt moun deyò wè w, paske yo fèzè, yo fèzè, yo aji tankou m fèt grimèl natirèl, m pa ka rete m pa pase krèm sou mwen. So, kounye a la, ou oblije w al pase krèm nan. Si w se yon moun, ou gen fèt ou k ap vini, ou sipoze kòmanse sèvi avèk yon krèm 3 mwa. Pa vin sou mwen nan 2 semèn, di fèt ou nan 2 semèn ou bezwen yon bagay strong. That's not how it works. Se pa konsa l travay. That's not how it works. Ou pa ka vin jwenn mwen, ou konnen fèt ou lòt mwa. Ou sipoze prepare tèt ou depi 4 mwa anvan sa. Menm jan tou, ou konnen ou pral nan yon kote, ou kòmanse, paske guess what? Krèm nan pa travay nan tan pa w. Li pa travay nan tan pa w. Gen moun ki ka sèvi avè l nan 3 jou, li bagay. Ou menm li ka pran yon mwa. Ou gon lòt moun li ka pran 3 mwa. Gen moun ki al nan doktè, yo ba yo di, si yo gen bouton nan figi yo, di yo 3 mwa pou 6 mwa. Yo ba w yon bagay pou bouton, yo ba w yon bagay pou tach, yo ba w this, yo ba w that. Mwen menm, si w gen bouton, the face brightening cream oubyen age spot la. Right now, I'm using the age spot nan vizaj mwen. So, m lave figi m a dlo frèt. Dlo glase. Dlo frèt la, li fèmen pores ou. Dlo glase. W ap bwè dlo glase, e pa bwè dlo glase, w ap pase dlo frèt nan figi w. E pa glase tankou ou met ice ladan. Si w ka pran li, met ice ladan. Si w ta wè figi w ta wouj, ou bezwen soti, ou wè figi w tou wouj. Ou bezwen soti, pran yon ti glas, mete l nan dlo a, epi mete, ou ka pran yon sèvyèt, ou mete l ladan li, epi ou pran, ou mete l, ou just mete l sou figi a. So the redness can go away. Hein? Your thing went away in 3 days. Yeah, gen moun ki konsa, li fè yo, li fè yo, li fè yo al. Mwen menm, mwen menm ki fè krèm nan, wi, lè l vle. Wè, li renmen m nan moman sa la. Pase ti dwèt men yo, m wè li ranje dwèt men in no time. Mwen menm tou, m ap ba l love, m ap pale avè li. Fò pale a tèt ou. So, si w bezwen etire bagay yo, paske once dekale a fini, ou p ap menm wè tras kote ou t ap dekale, cheri. Pa gen bagay konsa. Fò w ka boure hand lighting cream nan, fò w ka mete l nan tout fwenk dwèt yo. M tande fwenk dwèt yo, fwenk dwèt pa m yo look normal. Li pa look, it's normal. So gen moun ki di, fò met Vaseline, fò met sis, no, you ain't gotta do that nan fwenk dwèt yo. A krèm pa m nan, m pa konnen krèm pa yo non, with mine, you supposed to put it all in between there, paske la yo nan kwen sa yo, yo konn nwa. Pou eklèsi l. Gabriel, kòman w ye, cheri? Pou eklèsi li. So, tout krèm yo nan espesyal, hand lighting cream nan buy one get one free, w ap gen de hand lighting cream. Avèk de hand lighting cream nan, w ap jwenn rezilta. Ok? W ap voye foto men w ban mwen. I'm gonna tell you exactly how to use it. But fò ka gen krèm pou kò w. Fò ka gen losyon pou kò w. Ban m fè nou konnen. Losyon yo toujou likid. Krèm nan, krèm vizaj toujou pi pwès. But lighting cream nan, li fèt with oil base, li pi likid. Epi, lè n ap mete ingredients yo nan krèm yo, m pa konnen si w konnen kijan hydroquinone sanble. Hydroquinone nan, li vini tankou se yon poud. Li vini tankou yon poud, ou konn kijan li vrèman sanble? Ou pa konnen bagay yo konn rele aksan yo Ayisyen fè manje yo? Li sanble avèk aksan. Kounye a la, you have to liquefy, ou gen pou fè sa tounen likid. Epi pou mete l nan krèm nan, pou mete l nan machin nan, lè w mete ou fè l tounen likid, epi pou l ap mix avèk base la. So, gen de fwa, lè w mete krèm nan deyò, ou mete l yon kote ki cho, ou ka wè dlo a divize avèk krèm nan. Tika, kòman w ye, cheri? Ou wè dlo a divize. Chili, how are you, my love? JR, hi. Fabiola, hi, my love. Hi, cheri. Gentiline, kòman w ye? Wi, Gabriel, Angie, Menalo, my love, Stephanie, Mika, kòman w ye, cheri? Rebecca, ban mwen. Alberta, Albert, kòman w ye? Oh, Hawaii, Nobel, Miyu, Chinou, nou ka wè je m nan kamera, zye m yo pa bon jan yo te ye lontan non, pa bliye, granmoun m ye, m pa demwazèl ankò. Sandra, how are you, my love? Ok? Si nou wè m pa di nou hi, m pa wè nou. Alia, kòman w ye? Jinou, kòman w ye? Gusty, how are you? Majoli, bizou, my love. Marie, hi, chérie. Pou nou pa di m pa di nou hi. Oni, hi. Pa di m mal elve, talè Henry cheri m nan. Carl Jean, kòman w ye? Needy, hi, chérie. Honorine, hi. Nelou, Neline, hi, chérie. Ilud, Hi, chérie. Ilod. Milouz. Wi, timoun. M kouche, pitit. Enteresant sèlman m ap fè, wi. M pran ti men m pase nan figi Chris. M ap fè enteresant pou Chris ka di m li wè men yo bèl. Li pa notice nothing. E lè sa m wè l pa wè, li pa notice men yo, li pa di anyen. M di, oh. Se yon grenn bag pou ta mete nan dwèt men m pou ta wè men yo bèl? Oh. Oh ben m toujou wè w bèl, konsa l di mwen, m toujou wè w bèl. M pa janm wè ou gen defo non, manti wi. Wè l pa wè. Hein? Bahou, hi my love, wè l pa wè. M pase men m nan figi l, m fè l konsa, m bagay, m pase men nan bab yo. Li pa wè anyen. Gen la. Li pa wè anyen. Kounye a la m di, oh cheri, ou pa wè jan men m bèl, jan men yo te bagay la. Oh m pa janm wè men w lèd non, baby. M pa janm wè sa non, Fabiola, kòman w ye? Oh m pa janm wè sa non. Men w te lèd, bae. M pa janm wè sa non. M al di m kareman, timoun. Men, Francesca, kòman w ye? Magdala, Gino, how are you? Oh cheri, m pa janm te wè. Oh cheri, m etire perik la nan tèt mwen. M mande li, oh, m toujou wè w bèl. Manti wi. Vicky gon bagay la m ap mete nan cheve mwen pou cheve yo. Wè m gen gwo sousi. Ou wè yo pi byen? Mara, kòman w ye? Oh, manmi Alou Manja. Hi, my love. Hi, chérie. Men men an, wi, Alou. Gade men an. Mezanmi. Yo ta fè foto m wi. Jan yo renmen fè foto m lè. Jan yo renmen fè foto m, Pascal. Jan yo renmen fè foto m nan Facebook. Moun Facebook, pitit, yo ta wè yon kaka nan tounen m la. Yo fè foto m lontan. Yo lage l nan Facebook. Natacha, kòman w ye, cheri? Grimèl 7 la, li pa gen hand lighting cream ladan. Achte hand lighting cream nan, si n ap achte skin lighting lotion nan, skin lighting lotion nan gen espesyal ladan ni, kote w ap jwenn de skin lighting lotion, de face brightening cream. Achte hand lighting cream nan lè w ap achte skin lighting lotion, paske fò w ka pase krèm nan sou kò w. Krèm sou kò w anvan epi pou pase hand lighting cream nan. W pa ka mete l ti bout men w sèlman, l ap vin parèt tankou yon bout gan. Ou voye foto ban mwen, ma jolie. M ale tande, ti dwèt men m ap fè m mal la, jan m kenbe telefòn nan. Talè y ap di, wè, yo p ap janm di men an wouj non, yo pral di, gade venn fi a, gade venn ki nan men l, ou pa eta, tan m ta koulè sa pou m ta gen venn sa yo. Konsa pral di wi. Ou pa konnen yo. Moun Facebook se moun yo ye. Woy Jezi. M ba nou wè dèyè m nan. Moun Facebook se moun yo ye. Talè yo chache tout defo. A di gade venn men fi a, l ap vin fè enteresant. Di krèm ni an bagay. Matant Mimi, hi my love, hi Adou. Bon m ale. Nik ban m ale, Fabiola m ale, timoun, nou bezwen mwen. Al achte hand lighting cream nan. Lè n ap achte skin lighting lotion nan, achte hand lighting cream nan. Si n ap achte grimèl 7 la, achte hand lighting cream nan. Ekri mwen. Hi Magda, hi my love. Gade, Majoli fè ti foto a pou mwen non. Pou al voye l bay egri yo. Pou egri yo wè. Pou egri yo wè. Men sa k nèg lò a. Ayayay! Matant, kòman w ye la? Matant Mimi. Len, how are you? Montre egri yo. Lè w wè men yo pa bèl, pitit, m gentan. M ap pran kamera, m fè l konsa. E vre, pase moun Facebook, yo bezwen pou perfect. Yo menm yo pa perfect, non. Men gwosè pans yo, men gwosè vant yo, yo pa gen bèl fòm, but yo bezwen pou fòm ou bèl. Yo bezwen pou bouda w byen kanpe. Pou sanble avèk, yo bezwen pou sanble avèk, ki jan yo rele, Freda. Yo bezwen sanble a Freda, pou sanble a Imakile ki manman w. But yo menm yo mèt sanble ki nenpòt jan. Epi ou pa fouti pou ta pran foto w pou pase l nan filtè. Paske yo menm yo ka met filtè, ou menm ou pa ka fè l. Yo bezwen ou menm pou viv nan yon lòt mond, yo menm y ap viv nan mond sa. Se konsa yo ye. Natacha, kòman w ye, my love? Se konsa yo ye nan Facebook la. Tout sa yo pa ye, yo ta vle w ye. Yo pa rich, yo bezwen pou w rich. Yo pa vle wè malere kondiske yo se malerèz. Yo pa vle wè pòv, si yo pa gen yon ti djòb, yo pòv. Se pwoblèm sa ki gen avè yo, tout sa yo ye, yo rayi. Yo ipokrit depase lèbòn. Yo bliye kote yo soti. Y ap degrade w tankou yo pa t janm nan pozisyon w. E ak fè mwen m pa okipe yo. Hein? Sa w di la cheri? Henry, wi, yo ipokrit. Yo aji tankou yo pa viv nan mond sa. Yo aji tankou yo pa twalèt. Oh, Richlène, dat m pa wè w my love. Dat m pa wè w cheri, cheri kè m. Ou pa rele m ankò, ou genlè pa byen avè m ankò, Richlène. M pa wè w my love. E vre wi, yo aji tankou yo pa viv nan mond sa. Hein, Albert? Yo aji tankou yo pa viv nan mond n ap viv la nan moman sa la. Tankou poutèt m fè krèm nan, m sipoze blanch. Tankou m fèt grimèl natirèl. Se efò m ap fè menm jan avèk nou. Menm jan avèk nou. Metrès la rèn nwa, hi my love, Pascal kòman w ye cheri? Se efò m ap fè menm jan avè nou. Jan w wè nou pase krèm nan sou mwen, sou nou an, e konsa m fè l tou wi. M pa chita la m pale avèk glas la pou m di bote! Blanch! Si m pa pase l sou mwen l pa travay non. Fò m pase l. But nou menm, si nou pa konn kijan nou sèvi avèk li, nou se kliyan m, n ap di Nerline, oh, kijan men an fè parèt natirèl konsa, mwen menm, m ap di w kijan pou fè l. That's it, wi. Pa gen anyen ki pi gwo pase sa non. Magda, Magdala, kòman w ye? Kòman w ye, my love? Telefòn ap souke nan men mwen, papa. Ban m kenbe l a lòt men, m ap fè enteresant avè l la. Hein? Bondye fidèl. Pa vin joure m non, ou reprezante Bondye, ou gon bèl non wi. Hein? Bondye fidèl vre wi, chak lè m rele l la pitit, si e pa pou li menm moun Facebook te gentan fini avè mwen. Moun Facebook yo, lè m ap di m se dou m vid, m pa di non m te gon ame selès dèyè m wi, m gon ame selès dèyè m wi. Pa al fè tenten dèyè m pou nou pa gen madichon non. Fabiola kòman w ye la my love? Yo djab vre wi. Richlène m chonje w wi my love. Nou gen lontan nou pa pale. Marlie, how are you my love? Talè a pitit. Oh, etire filtè a! Twòp filtè! Epi e swe m ap swe, m swe, m swe, m swe, m swe, timoun m ap danse. M ap enjoy mwen. E pa lòt semèn nan, m ap toujou kenbe men an koulè. Pase m pa vle pou nou chare m, pou nou joure m, pou nou di m anyen. Renmen m pito. M pote krèm nan pou nou nan Facebook la. Anpil moun fè krèm, yo fè lajan, y ap viv yon vi nòmal. Sa yo pa t espere yo t ap fè nan vi yo, yo vin vann krèm nan. Poukisa pou nou rayi m pou moun sa yo? Se pa rayi pou nou rayi mwen. M pa vin fè mal nan Facebook la non. M pote yon biznis ki tout moun k ap fè l nan moman ap manje. Poukisa nou rayi m pou moun yo? Si yo fè m yon bagay ki pa fè m plezi, m sipoze pale. M pa pral touye yo, m pa pral nan dyab pou yo. M pa pral fè maji nan bouda yo. Pa gen yon moun ki gen yon krèm nan men yo ki ka konpare avèk Nèg Lo pou m ta threaten pou m ta al fè yo yon bagay. Si m te threaten m pa t vle moun antre nan vann krèm, trust me, m gen kòb nan bouda m pou m te pase anba tè. But kisa m pral jwenn ladan l? M ka fè yon milyon krèm pa jou? Gen de fwa se menm machann sa yo ki ban m kliyan sa yo wi. Anpil nan yo menm ki ban m kliyan. Si yo gate po yon moun, moun nan se mwen menm l ap vin jwenn wi. Pase Ayisyen an fò l wè pou l kwè. Fò l wè pou l kwè l. Yo pa t wè men m te tou bagay la. Dènye fwa yo te wè men m, men m te bèl. But men ni kounye a. Wouch, men men an. Men men an. Li p ap dekale non. Dènye fwa m te moutre nou, m te moutre nou li t ap dekale. Ekri mwen pou krèm men nou, tout krèm yo nan spesyal. Gen youn ki di konsa, krèm Nerline yo toujou nan spesyal. Spesyal pa m yo, se krèm m bay kliyan m yo wi. Pou ki rezon? Paske anpil moun gen bouton nan figi yo. Bouton se yon medical condition. Gen moun ki gen egzema. Yo gen egzema nan po yo, yo fin achte krèm nan men mwen, y ale lòt kote y al chèche krèm. Nan 2 jou, 3 jou, lòt krèm nan fè l byen, apre sa l vin gate po yo ankò, yo tounen bak vin jwenn mwen. M sipoze gen moun ki genyen lota, ki gen egzema, ki genyen, ki fè kansè, ki vin achte krèm nan men mwen. Si m pa fè moun nan yon krèm, si yon moun gen bouton, Depi krèm nan fini, fò l kontinye. Krèm pa m nan se yon krèm ou pa ka melanje l avèk lòt pwodui lòt moun. Ou pa ka melanje l. Gen de fwa, menm yon vye savon w sèvi nan men lòt moun, krèm nan di konsa l pa rekonèt bagay sa w ap sèvi avè l la. So, krèm pa m nan se yon krèm ou pa ka melanje l. Menm lwil ou jwenn nan grimèl 7 la, w ap pase lwil la sou kò w konsa. Pa mikse l avèk lòt krèm yo. Ou konprann? Paske krèm yo gentan fèt deja. Oh, Nanou cheri, my love. Magda, kòman w ye? Sammy, how are you? Wi. So, ban mwen. Mwen. W ap mache avè mwen. M mache avè w tou wi, Albert. M renmen tout moun ki renmen m, cheri. M pa la pou divizyon, m pa la pou m fè moun mal. M pa bezwen anyen nan men moun. Si w wè m sipòte yon moun nan Facebook, pa gen anyen moun sa ka fè pou mwen. M pa bezwen lajan nan men moun nan, m pa bezwen anyen nan men moun nan. M pa bezwen hang out avèk moun nan, m just sipòte moun, just pou sipòte yo. Epi w ap ri, moun ap joure m. Lori, kòman w ye? Irlande, epi w ap ri m. Lori, ou genlè konn joure m yon lòt kote. Genlè Lori konn joure mwen. Lori, ou genlè konn joure m, yo wè w konn joure m lò yo wè w anba la. Marie-Ange, kòman w ye cheri? Ban m ale timoun. Majoli te fè ti foto ale men men an. Wè li? Mwen eklèsi li pou fèt demen a pitit, paske w konnen m ap nan lari. Pou moun pa griyen dan sou mwen, di e pa machann krèm nan, gade eta men l. Epi l pa fè fredi pou m al met gan. Ban m ale tande. Nou bezwen krèm men an, kontakte mwen, pale avè mwen pou m di nou kijan pou nou sèvi avè li. Geralda, kòman w ye cheri? M ale tande timoun. M a pale avè nou demen. Demen m a vin danse. Babay, m pral fè yon ti dòmi. Babay timoun, babay. Manmi Marie Claude m wè w wi, Nora, kòman w ye cheri? M ale. M ap di nou tout nèt la kreye yon bon jounen. Babay.